sou mwen. Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandamman de lè n pral gade ti videyo sa. Nòmalman videyo jodi a se pou montre w kòman pou siprime spam sou tout videyo ke ou gen sou YouTube yo ki vrèman gon gran konsekans grav sou videyo nou yo. Anpil nan nou e nan YouTube men nou pa vrèman konnen kòman nou kapab siprime e tout spam ki sou videyo nou yo. Sa vle di yon moun ki gen dwa kòmante epi e tankou jan w ap gade la, kisa spam nan vle di? Spam nan di, Les spams, les escroqueries et autres pratiques trompeuses visant, excusez-moi, à exploiter la communauté sont interdits sur YouTube. Nous interdisons également les contenus dont le but principal est d'inciter les internautes à quitter YouTube pour un autre site. Sa vle di ke e spam nan li vrèman gen konsekans grav sou videyo nou yo. E li vrèman enpòtan pou nòmalman nou siprime spam yo ki sou videyo nou yo. E de kòmantè ki vrèman pa bon, ki gen e efè segondè sou videyo nou yo, paske YouTube li menm li entèdi sa. Alò, si ou vle genyen plis enfòmasyon de spam, kisa sa vle di, ou kapab toujou ale nan Google pou tcheke sa, men sa k pi enpòtan an, mwen vin montre w kòman pou siprime yo. Pou siprime tout yon sèl kou, kote ke w ap gen aksè pou jwenn, ou mèt te gen 20, 30 videyo sou chanèl la, kote ke ou pral jwenn tout yon sèl kou, epi w ap ka siprime tout yon sèl kou. E deja m ap di mèsi avèk ou menm ki deja pran tout dispozisyon pou al gade ti videyo sa, m panse ki vrèman enpòtan e ke n ap renmen anpil anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram. Rete jiska lafen nan videyo a pou wè nòmalman kisa n ap fè. Nòmalman pou fè sa, ou bezwen ale nan YouTube ou, men fòk ou ale nan Chrome. Ok, ou prale nan Chrome. Si ou sou telefòn, ke l te sou telefòn oubyen sou laptop, ou ale nan Chrome. Lè ou rive nan Chrome, si se sou telefòn ou, w ap ekri youtube.com. Si se sou laptop ou ye, si ou gen vrèman, ou deja gen ikon YouTube la sou telefòn ou, w ap sou laptop ou, w ap just klike sou YouTube. Ok. Nòmalman, depi ou fin klike sou YouTube, epi chanèl ou, nòmalman, li ouvri. Kisa w pral fè kounya la? Si se sou telefòn ou ye, ou sipoze ale adwat anlè a la nan 3 ti pwen sa a pou mete telefòn ou an sou vèsyon òdinatè. Lè ou fin mete l sou vèsyon òdinatè, ou prale nòmalman sou ikon pwofil e chanèl ou a, w ap klike sou li. Epi lè ou fin klike sou li, ou prale dirèkteman nan YouTube Studio. Ok. Otomatikman, lè ou fin rive nan YouTube Studio, ok, ou prale agoch la, ok, la agoch, w ap pase kisè la, desann si ou sou laptop oubyen si ou nan telefòn, w ap just ale la kote ki make kòmantè a, w ap klike sou li. Ok. Otomatikman ou klike sou li, si w ap gade la, w ap wè pibliye. Sa vle di ke nan espas pibliye la, sa se tout videyo ke m gen sou chanèl mwen. Sa vle di m gen tout nèt la, tout kòmantè nèt, e nòmalman ki sou videyo chanèl mwen an. Epi la, se, si m avanse, w ap wè en cours d'examen, 0. Sa vle di m pa gen okenn kòmantè ki en cours d'examen, kòmsi m poko vrèman konfime pou yo nòmalman monte an piblik. Epi la, lè w ap gade, w ap wè spam potansyèl, nòmalman ki se 0. Sa vle di ke, si toutfwa, kèlkeswa youn nan videyo sa yo ke m gen la, nan pibliye la, sa vle di tout videyo ke mwen menm mwen pibliye yo, si m te gen youn ladan yo ki te gen spam, otomatikman m te klike sou spam nan la, m t ap wè, m t ap wè spam nan, epi nòmalman, mwen t ap siprime tout. Ki ap vrèman yon bon bagay pou chanèl ou a. Deja m ap di mèsi avèk ou menm ki deja pran tan, ki te pran tout tan pou gade ti videyo sa, ki vrèman enpòtan. M panse anpil nan nou ka ap renmen l paske anpil nan nou nan YouTube, men nou pa vrèman konnen, e gen yon pakèt se de bagay ke nou pa konnen, ki vrèman enpòtan. Pa bliye toujou abòne avèk chanèl la, pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram, pou pèmèt ke plizyè lòt moun kapab wè yo. Epi ou kapab swiv nou sou Facebook tou, sou yon paj ki se La Jeunesse Garde à Vous, kote ke nou se youn nan manm e paj sa. Ou kapab nòmalman al like paj sa, epi w ap jwenn tout videyo nou yo. Mèsi, a la pwochèn pou yon nouvèl videyo ki ap ankò pi nòmal e ke n ap plis renmen.